Pou 13èm joune chanpyona fransè premye divizyon lakay medam yo, samdi ki sot pase a, Stade de Reims ki gen 2 entènasyonal ayisyèn ladan li, Ketna Louis ak Melchidael Dumornay ki fèk siyen ak Olympique Lyonnais, korije Bordeaux 6 gòl a 1, don yon gòl de sipèsta ayisyèn nan, Melchidael Dumornay, nan 90èm minit plis 3. 5 lòt gòl yo te make pa Charlène Méon, 33èm ak 53èm minit, Sonia Auchène, 79èm minit, Rachel Corboz, 90èm plis 1 e 90èm plis 6 sou penaliti. Se setyèm gòl Melchidael Dumornay pou sezon sa a nan 2 1 Arkema a. Viktwa sa a pèmèt Stade de Reims pwente nan sizyèm plas nan klasman an avèk 20 pwen sou 39 a 2 inite de Montpellier de l'attaquante internationale haïtienne Nérilia Mondésir ki li menm tonbe devan Lyon 2 gòl a 0. Gòl ki make pa Eugénie Le Sommer, 49èm minit, Sarah Darbwitz, 87èm minit. Nan lòt match ki konsène entènasyonal ayisyèn yo, Fleury FC de Borgela Louis fè match nil 4 4 ak Paris Saint-Germain. Dijon FC de Roselor Borgela li menm fè yon viktwa 1 a 0. Klasman D1 Arkema domine pa Olympique Lyonnais 34 pwen, suivi de Paris Saint-Germain 33 pwen. Paris FC gen 24 pwen. 14èm joune a pral dewoule lè 3, 4 e 5 fevriye pwochen ak rankont vandredi 3 fevriye a midi edmi Bordeaux Montpellier, samdi 4 fevriye 7 è 45 AM Soyaux Charmante FC Fleury, Guingamp Stade de Reims, Rodez Olympique Lyonnais, Paris FC ak Dijon.